Bonjour, bonsoir tout moun. Sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk yon tretman pou nou ke nou pral fè a baz de kawòt pou cheve nou. E tretman sa, n ap itilize l nan cheve nou avan nou lave cheve nou. Chak fwa ke nou pral lave cheve nou, nou kapab itilize tretman sa. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen kawòt, yon grenn kawòt oubyen de grenn kawòt. N ap lave l, n ap kale l. Si nou gen blendè, koupe l tou piti, blende l, san ke ou pa mete dlo ladan l oubyen w mete yon ti kal dlo. Si se graje w ap graje l, l ap pi bon toujou paske ou p ap bezwen ajoute dlo ladan l. Avèk yon twal oubyen yon pye bwa, w ap koule l. Answit, w ap ajoute 2 kiyè lwil doliv epi 2 kiyè lwil kokoye. E vwala, tretman an prè pou w kapab itilize l nan cheve w. W ap chache yon flakon vaporizatè, ke se swa yon flakon an kristal oubyen yon flakon an plastik, w ap mete l ladan l epi w ap flite l nan cheve w. W ap kite l fè 30 a 45 minit, petèt 1 è de tan tou, si w vle, si w gen pasyans pou sa. W ap mete l nan yon bone. Answit, ou retire l avèk dlo, epi ou lave cheve w nòmalman. Fè sa chak fwa ke w pral lave cheve w, 2, 3 fwa pa semèn pou w gen yon pi bon rezilta. Pa bliye ke kawòt la li menm li bon pou moun ki gen pwent cheve yo ki abime. Pwent cheve moun nan, menm si l lave l, li pa janm bèl, cheve a tankou yon moun, yon cheve ki malad, l ap bon pou ou, moun ki bezwen cheve yo pouse, moun ki bezwen cheve yo bèl, gen anpil briyans, epi grandi an sante, fè tretman sa. Pa bliye like, pa bliye abone.